Gon pakèt nèg ki panse se gen lajan, gen kay, oto, se sa ki fè yon nèg jènjan. Ou wè jènjan? Jènjan soti nan nati. Ou wè gen nèg ki pa gen yon goud, ki chaje fanm. E bagay la fèt ak chans tou. Ou wè mwen menm, m pase bon ti kal. Men m tchoul tou, konprann? Men mwen, m toujou jènjan. Dèfwa, m konn pa menm rive sou medam yo, yo blayi sou mwen. Konsa tou gen. Deja. Bon sa, ban m di w bon trik tou. Lè w pale de tchoul, kisa w vle di? Tchoul. Monchè, yon tchoul se yon nèg kote li pase li fè hit. Sitou lakay medam yo. E li toujou fre tou. M gon ti frè m ki konn vin Sendomeng, li konn fè tchoul. Men jan yo konn esplike tchoul la, m pa konn si se konsa. Non, gen tchoul se domestik. Non, se pa domestik. Tchoul sa m ap pale w la se chèlbè. Li konn gen plizyè fanm, kòmsi ki bezwen yon nèg ki gen dwa fè grenn nèg la, epi y ap bouch li, y ap ba l mwayen, ba l yon seri bagay. Ban m pale w yon piti non. Yon piti misye, èske w pa konn yon ti patnè pitit Martine nan, dam ki konn ki gen gwo restoran, misye rele Clifford baz. Clifford! Wè, misye son baz, ou mèt kwè m, misye son pedan li ye. Misye tèlman moute moun men, ki bagay tou. Pedan li ye, li di jan, jan, kisa ki men mwen, mwen de mal, mwen ma wè de, m ap dòmi. Non. Mesye, sa k pase, mesye, sa k pase? Wè la. Men, men, misye. Sa k pase, men? Bòs mwen, sa k pase, men? N ap pale, mesye, m ap sot. Misye toujou gen bagay. A misye baz. Maestro. Chita la. Misye gen machin. Gen kay. Boul kòb nan pòch. Nèg sa yo sot nan Ou jwenn, tande, ou jwenn tout moun chita yon jan, ou pa ka kwaze pye w. Ou jwenn tout moun chita yon jan, ou pa ka kwaze pye w. Pa moun respekte moun baz. Ou wè moun ou pa kont moun baz. Pale, pale de mwen, pale de mwen, bòs mwen. Non, apa, ban m di w, misye machann kay li ye baz. Achte kay, repare kay, revann baz. Men, bon men ou pa gen kote pou dòmi nan lari w ap fè la menm. Yo, pa vle nou fè misye nou chita bò kote l la men. Non, Mesye, m pa vle n pale konsa, m pa vle n pale konsa. Ou wè kote w ye a, se la m te ye tou. Kounye a kote m ye a, se la w vle ye. Egri l egri. Non. Egri l egri. Wi, deja. Mesye, egri l egri. Mesye, koute. Ou wè mwen menm, nenpòt jan nou wè m, nou pa bezwen okipe m. Ou wè mwen menm, m pa janm gen pwoblèm ak moun pou sa l ye. Men, afè jènjan, Clifford la pa yon ka nan jènjan. Ou jènjan ou menm? Sa k fè kado? Sa k fè kado? Gade yon nèg ki jènjan. Yo ka F yo. Yo ka F jènjan. A monchè, yo ka F baz, yo ka F baz, ou wè baz sa, deyò m pral dòmi. Deyò m pral dòmi. Linèt, ki sa ki sa yon linèt? Sa yon linèt? Bon, sa pa ka retire linèt nan zye l non. Bon, sa pa ka retire linèt nan zye l, fòk zo. Sa ka fèt mesye? Fòk zo. Ata kon piti, egri misye egri tande. Yo, mwen menm m ba w respè w menm. Baz. Ou konprann sa m di w la menm, se sa l ye baz. Non, mwen menm m ba w respè w baz. M ba w respè w baz. Yo, yo, menm, se pa m ba w pantalon menm non mesye. Alo? Doktè di m konsa gen youn nan boul grenn nan vant mwen, a 30 ans l ap sòti cheri. Bon, men. Cheri, ou pran nan kamera. Gen istwa.